Deblozay lakay, zen. Pawòl ki nan yon enstitisyon ki reprezante yon bèbè, yon lang lou, ki pa ka pale, ki di tèt li, li se pòtpawòl. A oken moman pou listwa, pou laverite, kòm misye di l te direktè enfòmasyon, li te bay demisyon. Si misye te bay demisyon kòm direktè enfòmasyon, fò l te bon m kilè m te lome l kòm direktè enfòmasyon. M pa t janm, non, m pa t janm. Direktè enfòmasyon m te gen Jean Getty César ki te direktè enfòmasyon. Men Caleb Desrameaux se te temwen m. Blanc Delva se te temwen m. Lè sa Blanc Delva direktè jeneral Radyo Zenith. Ok? M pa t janm genyen pòtpawòl sa ki te direktè enfòmasyon. M pa konn kote l jwenn. Nan pale fò. Apèl peye pou ou zanmi, n ap tann lèt ou te demisyone kòm direktè enfòmasyon nan radyo a. E sa m t ap di, non nèg tèt dwat tankou Rony pa ta ka ap nome misye kòm direktè enfòmasyon. Apèl peye pou ou zanmi m, n ap tann lèt la. M ta renmen wè lèt ou te demisyone kòm direktè epi kilè w te nome kòm direktè enfòmasyon Radyo Tele Zenith. Ou mèt vanse PDG. Pou listwa, pou laverite, Zenith pase 2 direktè enfòmasyon. Henri Guerrier, nan epòk lè w te la, ou konnen Henri te direktè enfòmasyon. E, yeah. Mwen genyen Jean Junior Celestin ki te direktè enfòmasyon. M poko janm konnen on moun, on tèt loke konsa, premye bagay m pral di w pou sa t fè, mwen revoke misye nan radyo a. Rete. Mwen revoke misye nan radyo a, se paske, e misye sòti trè lèd. Mwen genyen on operatè ki rele Makati ki di misye ap krak anndan radyo a chak lè li pral fè, li pral fè nouvèl. L ap krak. Kòman krak la? L ap rale ti bagay lan nen li. Lan nen l. Rete. On krakè li ye. Sa e pou istwa, pou laverite. Krakè a, lè on jou maten m parèt li pral prezante nou jounal, epi aprè sa mwen parèt, m wè nen l vrèman ap bave. Ok? Nen l ap bay larim, tankou on moun kòmsi, tankou on moun, tankou on moun ki gripe. Paske lè w wè krakè sa ap pale, vrèman, w a konnen tèt li bon, li pa bon. Se te on krakè. M parèt, lè m parèt nan estidyo a, mwen di misye, sa w ap fè yo la pa bon ditou. Alò, fò m di w sa, se pa premye krakè mwen revoke nan radyo a tou. Kounye a la, mwen di misye, ou p ap ka travay avèk mwen, paske sa w ap fè la yo, li p ap bon pou mwen. Mwen revoke misye menm moman. Men sa mwen menm, mwen monte m al nan mitab mwen an. Lè m revoke misye, m di misye, vin pran, vin pran, e vin pran, vin pran e kòb ou, vin pran lèt ou a 4 è. Misye vin nan radyo a depi a midi. Li kòmanse batay avèk yon sekirite devan baryè radyo a. Lè sa, li al pran manchèt. Li te kou al pran manchèt. Egzakteman. An m te tande bay. Ah, m te tande bay, m te panse se te blag. E bagay yo gen dwa al mande tout moun ki Bon Repo. Lè sa, lè sèn nan, yo vin rele m, mwen gentan kouri sot nan min sab la, epi mwen vini, mwen di misye, sa k pase w la? Ou kwè se a 4 è m ba w randevou pou w vin chache kòb ou a? Misye di non, se antèman k chante a 4 è. Sa yo, se bagay m ap di pou listwa e laverite. Lè m di se malere, jodi a pou m ap ofri peyi a sa. Se malere pou jodi a n ap ofri peyi a sa. Paske mwen menm mwen pa nan konpetans nèg la, nèg la yon sibaltèn li te ye, èske w konprann, m te patwon l, m pa ta kapab desann nan nivo sa. Men se malere, gen youn ki pi mal pase l swadizan di yon patwon, li ba l radyo a pou l detwi yon patwon. Li ba l radyo a pandan lendi jiska jedi pou y ap pale de mwen menm, m pran kòb nan men moun pou m voye pati. Kiyès Rony konnen? 400 dola, 2000 dola, 800 dola. Ebyen menm vakabon sa ki konn ap klewone, l ap di m fè l kado yon Mercedes pou fèt li. Kounye a la, yo itilize yon anplwaye m ankò, yo itilize yon anplwaye m pou yo al t al anpwazonnen m oubyen tiye m. Yo pran l pou l vin pale de mwen menm. Pou l vin pale de mwen menm, kounye a jodi a l ap di se yon onè entèl ta fè m pou l ta vin manje avè m, sanwont. Mwen m wont pou m pale de ou menm. Ou pa moun. Ann pa joure PDG paske n ap kalm, relax pou n kapab eksplike bagay lan kisa l ye. Paske la bagay la fè le tou rezo sosyal yo, enfòmasyon ke Bob pataje maten an, Rony Collins, men BM nan sou ekran n ap gade la, Rony s on vòlò machin. Se yon vòlò machin. Paske ou konnen mwen menm m toujou ap fè ti rapèl, m sonje te gen nèg ki te nan Plato Santral la, la te kandida, te enplike, te nan prizon pou enplikasyon prezime nan vòlò machin, ki vin depite, t vin senatè. Sa di lè yo ban m pa, yo bay pdg m on frap konsa, fò m konn bagay la kisa l ye, fò n klè, fò n klè sou li. Nèg la tèlman inyoran, li tèlman sòt. Premyèman, mwen se patwon w, yo pa ka pote w plent pou mwen. Se ou menm pou yo pote plent pou ou. Paske li te ouvri yon kabinè avèk yon avoka sou Taba, li te di tèt li se avoka. Li pa janm ka prezante pwomosyon avoka l. Li toujou di l se avoka, li toujou ap bay moun fo chèk, l ap bay moun fo chèk, epi aprè sa l ap vin di w konsa ke li se avoka, tout jounen ap pote plent pou li, yo pote m plent pou li nan radyo a. E tout bon repo kapab sa. Yon nèg ki ta kapab fè sèn, al rale manchèt, ou nan yon nèg k ap goumen avèk sekirite devan baryè, ou wè se yon nèg ki san valè, se yon moun nil. Pa moun konsa ap pale de moun monchè. Se tris. Ou konprann? Ti vagabon konsa pa ka pale de moun. Si w ta gen tout valè sa yo, jodi a, kèlkeswa, fò w ta poze tèt ou kesyon, lè w ap klewone tout lajan sa yo genyen la, kòman w genyen yo? Fò w ta poze tèt ou kesyon, kòman w genyen yo? Èske w wè li menm li ka pale de mwen menm, m ap fè lajan ilegal? L ap pale, l ap pale bagay dam nan, bagay, men lesansyèl, tout moun ret branche ya tande. Paske m ap chache mafya yo. M ap chache mafya yo. Sou bagay BM nan e Teriel, lè Jeep BM XX la fèk parèt se te yon machin mwen te renmen. M al nan Apollo Motors, mwen wè l, se te yon sèl grenn nan yo te genyen. Jeep BM nan. E m ap di li, epi lè m ale, mèt Apollo Motors la, machin nan fin antre, lè sa Michel Martelly genlè te fèk prezidan, li genlè wè machin nan, li renmen machin nan, kounye a yo rele m nan telefòn yo di yo pap ka vann mwen machin nan ankò. Mwen monte Miami, mwen monte Miami m al achte machin mwen, kòm mwen di se toujou machin mezon mwen woule, m ale m al nan mezon BM Miami, m ale pou m al achte BM nan. Lè m gade pa gen dizèl paske machin nan se te yon dizèl li te ye. Avan w ale, avan w ale sou eksplikasyon sa, èske w sonje nan ki ane zanmi an te nan radyo w la l t ap travay la, w pa sonje? Non, nan epòk sa misye pa t nan pawòl BM ditou Non, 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 m vle gade yon bagay, èske se nan 2012, 2013 yo, paske, bon, pa an 2013. Non, pa bay konsa monchè, lwen, lwen, non, pa bay. Ah ben ok. Non, se pou n ka klè paske m ap raple peyi an, machin sa Rony ap pale la, se yon machin 2012. Donk si misye di se yon machin pa fòl. On nèg k ap fè makak, k ap pale bagay. On nèg ki on nèg, mezanmi, tèt nou pa tèt nou dwat. On moun ki gen yon min sab l ap fè 1 milyon dola meriken. Bon, sa ki rapò sa gen nan vòl bey, machin, vòlò. Bon, m al kay Bèman nan pase 19 machin li moule. 19, al kay Bèman nan, al pran sètifika yo. Y ap di w mesye sa tèlman achte machin, yo pa konn, yo pa konn ki ba mwen menm. Ha? Ann vanse. Se vagabon ap pale, se vagabon. Ann vanse. Kòman machin nan soti? Kounya la, m ale pou moun yo konn istwa machin nan byen. M ale lè m al achte machin nan, epi mwen jwenn, e m pa byen site moun nan paske yo konn moun ki mèt, e kòmsi moun bon gou yo, se yo ki reprezante BM an Ayiti. M al an fek. M al an fek, moun k ap voye monte, k ap kreye sansasyon, k ap chache vyou, k ap fè makak. Se pa Rony Colin. Rony Colin ou te konn ap dekri li an m te di li, e pa de li menm w ap pale la. Mwen gen yon zanmi mwen, m te fè kite kote l rete a e lakay li, mwen fè l vin abite ansanm avèk mwen. Kounye a, lè yo rele mwen, mwen deplase avèk zanmi m Makeli, mwen antre m vin achte BM nan. Lè m vin achte BM nan, mwen te jwenn patwon misye te nan konpayi an. E m achte BM nan devan patwon misye. M achte BM nan devan yon lòt gwo jounalis, m pa bezwen site non l, paske yo pa konsène nan bagay sa. M achte BM nan, m achte BM nan pou 104 mil dola, w ap wè l nan resi a, 300 konbyen dola. BM nan pou 104 mil dola. Kounye a, mwen te nan bagay pentad, bagay poul, mwen ale, m sòti, m ta pral sòti avèk poul, avèk pentad an Repiblik Dominikèn. M pase pa Plato Santral. Kamyon an devan m. M avèk BM nan, m ap sòti lòt bò a. BM nan pèdi fren avèk mwen, m manke mouri lan Plato Santral sou Mòn a Kabrit. Gon jaden bannann, mwen wè mwen sèl sovè mwen se antre kò m nan jaden bannann nan. M antre kò m nan jaden bannann nan, epi machin nan tou etenn la. Defans machin nan sèlman fè yon ti dekole. M ale m rele pitit mwen Dave Colin, mwen di Dave m manke mouri la nan yon aksidan, Dave pran yon Prado blende m te genyen, li vin chache m lan Lakou Santral. Mwen di l, men ki kote m ye, Dave pran machin li, li vin chache m. M kite BM nan la. Pandan m kite BM nan la, Patrick Dumornay, ki chèf maketing Bon Gou, li te renmen BM nan. Kounye a, feeling mwen te gen pou BM nan, m vin rayi BM kounye a. Pou X6 la. Paske machin nan pèdi fren avèk mwen, yon machin prèske an eta nèf, pou machin nan pèdi fren avèk mwen. Patrick Dumornay di a m pa bezwen machin sa ankò. Patrick Dumornay mande m achte machin nan, men BM nan lan men Patrick Dumornay lan moman m ap pale avèk ou la. Yon BM diesel X6 2012. Lè vakabon ap pale tenten, li pa konn kisa l bezwen di. Bon, sa misye rete pou l fè la, menm jan yo te fè pou Mèt Morin, e li rete pou l fè yon bandi pale, pou l di li menm avèk tout patwon l, pou l di mwen, mwen enplike nan sa k pa sa. Men yon moun ki gen lajan, mesye, ki gen mwayen pou l viv, ki kapab, epi l pral di tèt li, li pral manyen yon machin. Ki rapò? Ki kote m te vòlè BM? Ki m te gen pwoblèm machin? Jiskaprezan, si w vin lakay mwen, w ap wè 8, 10 machin. Mwen gen de wòt lakay mwen, m ap di kòman, nan ki machin m sòti. Tout machin yo se de machin mezon yo ye. Tout machin mwen se machin mezon. Gen lè nan mezon an, nan mezon Apollo Motors la m t al vòlè l. Epi aprè sa, lè m fin vòlè l, chèf maketing Bon Gou a, mwen vann li l. Mwen m pa konprann bagay sa, li fè sa pa. Men BM nan la, mwen di BM nan, moun mwen vann li l rele Patrick Dumornay, anojou l ap woule machin nan, l poko vann li. M pa konnen kote m jwenn BM sa a mwen vòlè a. M ta renmen konnen kote m jwenn li. Salopri a pa konn anyen pou l di. Olye l pòt pawòl, pòt pawòl la, li pa konn anyen pou l di, li bezwen kòmsi li ka detwi m. Nèg ap pale pawòl nan politik. Kilè m an politik? Se pandan m Ayiti a m antre nan politik, 2011 wi. L ap pale pawòl, li kite m, epi e pa jodi a vakabon an, m pa t travay ansanm avèk li, m te revoke l, paske l t ap rale pas anndan radyo a, m te voye l ale, epi vin gen twòp moun li di sèvi l se avoka, l ap pran kòb nan men moun pou l al regle dosye pou yo, epi l pa kapab. Men kote misye ap di konsa, m te mete w direktè enfòmasyon, epi w pa resevwa lèt la. Lè m t ap bay Henry direktè enfòmasyon, tout moun te konnen Henry se direktè enfòmasyon wi. Lè m ap pale de ou menm kòm moun ki pase nan radyo a, pòt pawòl, m konn pale avè w kòm direktè enfòmasyon, ou janm konn tande pale sa w di nan bouch mwen? Direktè enfòmasyon nan kisa la? Ki konpetans ou gen pou direktè enfòmasyon? Epi kote w ye a, kote w ye a yo pa mete w direktè enfòmasyon? Kote w ye a ou te la yo pran lòt moun yo rale mete sou ou, yo toujou mete yon lòt moun kòm direktè enfòmasyon. Yon moun pa gen enstitisyon l ap jere, se ou menm li ta pral bay kòm direktè enfòmasyon, ki nivo ou genyen? Ou kwè e joure w konn joure? Ki nivo ou genyen? Ou kwè e joure w konn joure aprè sa ki pran ankò? Ou te bay, mete lèt m te ba ou a, lè w te bay, avèk, bay lèt ou te bay demisyon an, nan ki ane l te ye? Paske m gen dosye yo, e paske dosye yo pa nan men m la, se yon enstitisyon m gen, m gen tout bagay. Si yo te lontan, ou ta renmen. Non men, ann rete, ann rete la, paske jan m t ap di l talè an, m panse se 2 gwo radyo nan peyi an ki malerezman twouve yo nan. Non, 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 tande byen sa m ap Non, tande byen, tande, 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 tande sa m ap di w la klè. Tande, non, tande byen sa m ap di w la. Non, men, piblik la wè l e yo konprann li. Donk, pa fè sa, mesye. Non, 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 men sa m vle di w, men sa m vle di w. Sa vle di ke, ke w te di Zenith FM, ke w te di kote w ap di an, se 2 radyo kanmenm ki gen non nan peyi a. Kounye a, lè w di Rony Colin, talè, talè, PDG, lè w di Rony Colin, non, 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 tande, non, poko rive, non, poko, poko, non, m p ap kite w fè dega, ban m di w yon pawòl. Se, lè w di Rony Colin, ou trase pakou kote w sòti, etsetera, kòb ou, sa vle di kòb ou a l ka retrase, daprè sa w eksplike. Lè w nèg kanpe nan yon emisyon a grande écoute, kote tout moun konekte yo ap swiv. Li fè yon deklarasyon konsa kote ke si w al gade sou rezo yo aktyèlman, w ap wè se sa ki vrèman viral sou rezo yo tout kote w pase. Yo pa fè m ni, yo pa fè m ni cho ni frèt. Non men, lè yo pa fè w ni cho ni frèt, kòman sosyete a pral konprann li si Rony Colin pa deside pote yon plent kont endividi sa? Non, tande, ban m di w. Mwen se yon moun ki kalm. M pa gen anyen m ap fè, mwen rann piblik. M te genyen yon mesye, m lonmen non l pa detounen l. L ale, l al nan radyo m, li fè deklarasyon, li pran bandi, y al tire sou radyo m, li pran meri a, li pran bandi al tire, pran kòb nan men lajan, nan men moun k ap vann dola ameriken. M pa di anyen, tout moun rele m, m pa di anyen. Epi m nèke ale, m depoze yon plent pou li, epi yo rele l tribinal, olye l al tribinal la, li mennen bandi al tire sou meri a. Oke? Mwen menm, jodi a la, tribinal koreksyonèl mande pou yo arete l. Mwen, m ap aji, m aji selon lalwa, m pa pral pale. Se menm jan, m ap regle afè m. Nan ki kesyon m pral pale de FBI, m pral pran enstitisyon amerikèn pou m mete nan bagay voksal, bagay vakabon. M pa gen pou m pale de FBI. M gen pou m rive la. M gen pou m rive la, men m poko rive. E bagay FBI lè mwen pral rive. Ou ka konprann pou pran ofisyèl ameriken, ou pran ofisyèl ameriken, ou pran mwen menm kòm ofisyèl ayisyen ki fè foto m, ki mete l piblik avèk yon ofisyèl ameriken epi pou pran foto m, ou kreye yon re, ou kreye yon bagay mafya sou Facebook, w ap ranmase kòb avè l, epi ou konnen sa ap ret la. An, ou konprann sa ap ret la? Epi l ap pale de ankèt FBI. Ankèt FBI la ou kwè an favè m l ap ye? Se mwen k ap fè FBI sezi de dosye a. An se ou menm? Bon, monchè, ou pa ka pale de FBI. Ou pa ka pale de FBI. Bon, nou, nou, w ap sipòte w se pòtpawòl teworis yo. W ap, w ap, w ap bat pou yo tiye ameriken yo. Poutèt kisa ou gen pwoblèm avèk ameriken? Poutèt viza ou pa genyen. Pa fè sa, monchè. Ou gen pwoblèm avèk tout ameriken poutèt viza ou pa genyen. W ap fè pwomosyon pou yo detwi ameriken yo ki nan men nèg 400 mawozo yo. Sa w ap ban m kenbe la? Sa w ap ban m kenbe la? Jodi w ap pale de FBI, w ap pale FBI la w ap pale a se ameriken yo ye wi. Se ameriken yo ye. Jodi w ap pale de FBI, ou pa ta santi w sanwont pou w pale de FBI? Men avan ou t ap di 400 mawozo li p ap pran presyon FBI. Men kòm mwen menm, m pa gen pou m pale de misyonè yo ankò, paske m pa m pa gouvènman ameriken. M pa gen pou m pale de FBI, paske m pa gouvènman ameriken. M pa gen pou m pale de anyen ki gen rapò avèk sa yo mwen menm. Lesansyèl, m pa gen anyen m ap di. M ap travay. Sof ke m ap di tout moun, ret branche pa rapò avèk moun k ap fonksyone mal sou non m yo. Depi w ap pale, sèke w p ap fè, mwen menm m ap fè. M ap fè. M pa gen mesaj, moun nan mèt rete branche avèk sa l ap di yo. E mwen menm, lè m ap pale, m pridan. M pral di yon bagay. M ap pale de El Chapo. Jodi a la, mwen menm avèk jounalis mwen yo, m pran anpil kou. Mwen imilye devan sosyete a. Mwen imilye devan sosyete a. M p ap di anyen. M pa pral pale de li menm la jodi a la. Paske gen twòp moun sitou nan ANMH k ap rele m. M p ap pale de li menm. Men, konsidere dezyèm epizòd la m poko pale de li menm. Paske se yon chwa m fè pou m pa pale de li menm. Paske m ap di moun ANMH yo tou, lè m t ap pran kout igwaz nan do m yo, yo kòmanse site non m de lendi a jedi kote yo te ye. Kote yo te ye? E m ap di El Chapo yon bagay. E m ap pran avoka m. M ap di apati de mwa jan, desanm, premye desanm, rive jiska 31 desanm, ya gon konferans kòl ki te fèt sou telefòn mwen. Te gen yon konferans kòl ki te fèt sou telefòn mwen. M ap m ap pran 5 kabinè davoka pou yo pran jij e pou komisè gouvènman an ekri Digicel. Lè sa a, y a konn sa konferans de kòl la, ki sa l te gen ladan l, epi m a bay yon replik avèk yon òf yo te fè m. Non, non, non. Jodi a m konnen m ka mouri pa rapò avèk sa yo. Òf, wi, ou di òf yo te fè w. Ou di òf yo te fè w. Non, m ap tann yo ekri. M ap tann 5 kabinè davoka. E lè yo fin jwenn nimewo telefòn ki te fè kòl konferans la. Lè sa m t ap pati avèk madanm mwen, m t ap antre Ozetazini. Yo te menm mande m pou yo vin jwenn mwen Ozetazini, pou yo fè m de òf. M di non, negatif. Non, òf pou kisa? Bon, pou yo achte m pa rapò avèk bagay politik yo. Oh. E mouvman an te près. Mouvman an te près. Kòm mwen menm m p ap pale anpil, m ap mande avoka m yo pou yo ekri komisè gouvènman an e m ap mande DIE tou ki ann Ayiti yo ekri Digicel apati de premye desanm jiska 31 desanm 2019. Lè nou fin wè konferans kòl ki te fèt la, lè sa m a di, w ap wè kiyès ki nimewo telefòn ki te fè l, kòman sa li menm li pral ye. E m mande Bondye m mouri m p ap kite sa konsa. Mwen p ap kite l konsa. Non, men pa eksite. Paske fòk nèg isi k ap fè kòb ilegal yo, fò yo respekte moun anndan peyi a. E pou listwa, pou laverite. Sou ki baz ou di nèg yo ap fè kòb ilegal, PDG? Sou ki sa w apiye w? Oh, kòman yo fè p ap fè kòb ilegal? Se menm pòt pawòl la ki te di m e espas kote l te ye a, l te pou yon moun avan. Yo bay, yo fè moun nan bwè dlo bouch li wi. Oh! E gwo deklarasyon w fè la wi. Wi! Yo fè moun nan bwè dlo bouch li wi, yo tiye l wi. Rete. E gwo pawòl ou di la wi. Se menm pòt pawòl sa a ki te di m El Chapo ap brase kòb nan yon koperativ wi, m pa konnen l non mwen. Ah bon? Se menm pòt pawòl sa te itilize espas li di l sal la pou l te bay patwon nou presyon pou l te di l depi l pa fè apèl a li menm, li pral sal li sou plas piblik pou l di fonksyonman l. Se menm pòt pawòl sa ki te di patwon l toujou ap peye l, li pèmèt li pa peye l, l ap wè sa pou li. Kòman m fè konnen ou te konn peye l? E n ap fè nan konn jòj. Apati de demen si Dye ve, m ap rele avoka m yo, m gen m pale avè yo aswè a, m ap mande pou yo ekri komisè gouvènman an, epi pou yo retrakte tout apèl ki te konn vin jwenn mwen yo, kòman yo te konn vin jwenn mwen, kiyès ki te konn ap fè konferans kòl pou yo regle avèk patwon yo nan kesyon politik. M byen di wi, nan kesyon politik, pou wè kòman yo te kapab achte m avèk de gwo òf. E sa yo mwen m ap di. E m poko pale, m poko di anyen menm. M ap di wi ou se El Chapo. Bon m eksplike pou m bay istwa El Chapo a. Gen yon gwo dilè dwòg yo rele Pablo Escobar li te idantifye tèt li kòm kòm dwòg dilè. Pablo Escobar. Li te idantifye tèt li kòm dwòg dilè. Men l t ap sèvi avèk yon patwon tou ki o Meksik. El Chapo t ap travay avèk patwon an. Rèv li sot nan yon fanmi malere, rèv li se te vin patwon pou yo rele l patwon. M ap redi l menm jan an toujou. Lè l vin pran pou konprann li se patwon, moun ki te patwon l lan, li te ofri 15 milyon dola avèk moun ki te patwon l lan, avèk yon machin. Patwon an te repouse l avèk 15 milyon dola. Jodi a ou gen dwa gen anpil lajan, lajan an p ap ka itil ou anyen. Prefere w viv yon kote ki sal, men ou anpè. Prefere w viv yon kote ki sal, ou santi w ere. Mwen m santi m ere, m kapab al kèlkeswa kote nan mond lan. M santi m ere, m ka al kèlkeswa kote m nan mond lan. E m ap di patwon an yon bagay ankò. M ap di patwon an yon bagay. Silvouplè patwon, m priye w an gras. Ou te gen yon kamyon ou te achte nan men m pou 30 mil dola. E sa gen lontan. Oh! Se li ki te konstwi palè w la. Palè n ap pale de li menm nan la. Palè a. Mwen gen yon Range Rover lè epòk la se pi bon Range Rover ki te genyen. Range Rover a li se 4.6. Ou te achte l nan men m tou. Patwon. M pa janm jwenn kòb sa. Ou gon frè ou te fè m bay yon machin pou li pou 6000 dola. Sa fè 61 000 dola. Bon, si mwen menm, m ta ka al vòlè machin patwon. Jodi a la m gen tout kòb sa yo lan men nou mesye. Sa m jwenn avèk kòb la non? Yo la lontan. Non, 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 pa ale fò. Non, non. Kidonk, patwon zanmi an dwe w pandan l ap pale la a, misye dwe w lajan? 61 000 dola. Non, la, non, bagay yo melanje wi. Wi. Ah, ou menm ki vòlò machin nan, patwon misye dwe w? On kamyon l achte lan menm kamyon an te gen 2 zan sèvis. Bon, m sezi. M sezi wi. Men moun ka di moun vòlè. Bon patwon dwe m 61, menm misye m pa byen pale de misye, paske misye se yon sibaltèn li ye, se yon souzòm li ye. E m poko pale menm.